Zanmi oditè, oditris de platfòm Konesans sur Pawòl Bondye ou La parole de Dieu et le temps de la fin, nou salye ou nan presye non Sovè n e Senyè n Jezikri. E se yon privilèj ankò pou nou la ansanm avèk ou nan minit sa a, la kote ke se toujou yon benediksyon pou nou pataje ansanm le pain spirituel de la parole de Dieu. E nou konnen sensèman se yon pen ki fè anpil nan nou du byen, paske san kwa nou ap afame e nou ap swaf espirityèlman, e nanm nou l ap nan sechrès, yon dezolasyon. So, se toujou yon benediksyon, yon okazyon opòten, favorab, yon okazyon de jwa e de kontantman lè nou kapab rejwenn ansanm pou nou viv la saveur spirituelle de la parole de Dieu. E Bondye mete nan pawòl li anpil engredyan ki pou kenbe nou solid, malgre, kòm nou konnen deja, les diverses épreuves, ebyen, auxquelles ke n ap fè fas chak jou dan lavi. Men nou kwè ke Bondye si fidèl, ebyen, li prepare nou an konsekans. E se sa k fè nou ka kontinye nan mach la ansanm avèk li. Nou di Bondye mèsi pou fidelite li e pou prezans li ki toujou rasire nou au cours de la route. Nou pral kontinye e medite ansanm sur la circoncision e d'Abraham et de ses enfants. E nou kwè ke Bondye li menm li va kontinye beni nou davantaj. E nou kontan le fè ke ou fè pati platfòm La parole de Dieu et le temps de la fin ansanm avèk nou. Se yon benediksyon Bondye ba nou tou an menm tan, le fè ke ou patisipe ansanm avèk nou. E nou swete konsa, youn lòt kapab glorifye Bondye, ebyen, pou travay sa, pou ministè sa ke l ba nou. Nou pral retounen pou nou kapab kontinye avèk pwogram Konesans sou pawòl Bondye, patikilyèman e sijè nou sur la circoncision. A tout à l'heure pou yon lòt videyo kout, parèyman a sa n ap fè la, sou konesans sou pawòl Bondye. Bondye avè w.